Pito m mouri pòv ak dinite, olye m ap rejwi nan salte. M konn freestyle sa pa pèse kè w, m pa mye plase pou m di sekrè w. Fèt nan fanmi malerèz pou m byen pase, se Dye k pou fè on mirak. Pam TV. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo. Ebyen nou vin avèk yon gran, gran, gran aktyalite pou ou konsènan Wendyy pou n fè ou konnen ke Izolan fè yon gwo bout tonton deklarasyon sou Wendyy e menm fè konnen se akoz de yon pawòl ke l te di ki fè premye gwoup Wendyy an te kraze. Gade videyo sa pou kapab wè kijan pou abòne chanèl la, nap tounen touswit. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Avèk yon bòn nouvèl pou nou kote mwen avèk tout staff Pam TV a ap envite nou al abòne avèk chanèl sa ki rele Bejin Oltra kote kap fè yon travay ekstraòdinè nan kominote a. Mwen pwomèt nou nou pap regrèt sou chanèl sa nap jwenn bon konsèy santimantal al abòne an foul zanmim yo. Map envite tout kominote Pam TV an pou yo al sipòte chanèl sa ki se Bejin Olrich sou YouTube kounya la tout koze ki gen rapò a fi a gason ebyen Bejin Olrich ap baw tout dènye enfòmasyon yo lap diw tout sa pou fè pou kapab rete djanm antanke gason al abòne kounya pou ka toujou rete aktif. Ebyen jan nou te dil avan aktyalite nou pote pou ou a se konsènan Wendyy ke Izolan fè yon gwo gwo bout tonton deklarasyon sou misye la poul fè konnen ke li se yonn nan moun ki ede Wendyy vin sa ke l ye jodi a, li se yonn nan moun tou ki premye pase mizik Wendyy, premye fè pwomosyon oubyen piblisite pou Wendyy ki kounya la vin king oubyen ki kounya la vin di tèt li se king rap kreyòl tou sa. Ebyen nou pral gade ansanm videyo a apre sa nou menm nap tounen poun fè analiz pa nou pou nou bay plis detay pou nou di kisa nou menm nou panse de deklarasyon Izolan an. Pou gran yo ki te la anvan m yo, ni pou sa k pi piti yo. Pi piti yo, konn sa k fè nan m pa janm ka kanpe live pou m di tout atis m renmen, paske y ap pran menm respè a yo joure avè m. Paske yo pa konprann. Si yo vin fè yon game tankou game nan se yon, se tankou non jeng n ap goumen. Ou pa ka di w renmen entèl. Depi w di w renmen entèl, li gentan mete tèt li ke li se yon wa, li se yon raje. Tankou mwen menm, premye fwa m vwayaje m al jwe, m rankontre Wendyy. Ok, Wendyy te gen yon mizik nan, li te gen yon gwoup, nan yon gwoup li te ladan ki rele Wach la. E manadjè Wach la mennen m al gade Wendyy nan stidyo avèk mesye yo. Yo ban m tande yon mizik. Lè m rive, m di se Wendyy m renmen sou mizik la, men m fè erè. M pa t dwe di sa devan tout nèg yo. Lè m antre, lè m antre Ayiti, m retounen Gwadloup ankò, m vin rejwe. M mande pou gwoup lan. Yo di gwoup lan kraze. Manadjè a di se mwen ki kraze gwoup la. Mwen di poukisa? Li di paske w te di se misye ki pi bon devan nèg yo vin gen pwoblèm. Ou konprann sa m vle di w lan? Nan aswè m ap jwe pou misye, li di Wendyy p ap antre nan pwogram nan Wendyy deyò a. Mwen di misye, lè sa e Barikad ki t ap jwe, m di misye si Wendyy pa antre, mwen menm m p ap antre. Ou konprann sa m vle di w lan? Diskisyon pale, misye di ok Zo, m konprann. Epi, Wendyy vini, nou freestyle ansanm, nou. Apre sa, m pran yon mizik kote Wendyy te pale nan telefòn. Ok, m wè ki mizik. Mizik sa rele, ah, m bliye, m bliye track la. Men m wè ki track. Lè fanm nan rele l la, lè l di cheri tòt mwen m nan telefòn. Wi, nan BBC nou te gen yon teknik, tout nèg ki gen ti Wanda yo, nou fè konpilasyon nou, mizik, n ap woule nan Wanda. E konsa nou te konn fè mizik hit. Depi mizik ou pa nan konpilasyon CD nou, ou woule, konnen w pa. Epi bis yo tou, kamyonèt yo. Non, bis yo nou y ap vin jwenn. Nou te gen, nou gen moun yo, nou gen Big Solo, nou gen tout teknik yo. Epi vrèman vre m vin avèk mizik sa, m mete l nan konpilasyon, e nan lè sa m te gen studio nan Chavannes ansanm ak U-Vibe, epi m di nèg yo, yo, gon piti m sot tande Gwadloup, men mizik lan, men mizik lan. Epi mizik lan gaye, sa vle di, men menm, te mèt gen 100 Wendyy nan game nan l p ap ban m pwoblèm, paske, kijan m ka di w sa, bagay la laj, gen plas pou tout moun, tout moun mèt vini, ou konprann sa m vle di w lan. Men apre lè m vin gade, lè m ap vin kontwole game nan, men m vin konprann yon bagay. Ayisyen gon pwoblèm lakay li. Menm men k ap pouse w la, li menm tou dèfwa l anvi rale w, mete w atè. Paske l gon mòd li di, gèt, misye fè twòp tan anlè a. Ou konprann? M gen plis ke 10 an nan game nan, m gen 15 an. Jan nou kapab tande l la, deklarasyon Izolan an se konsa ke l ye, Izolan pale, Izolan fè konnen kijan ke l te rankontre avèk Wendyy e lè l te rankontre avèk Wendyy kijan sa te ye e kijan ke e gwoup Wendyy te ladan l lan, premye gwoup Wendyy te ladan l lan, Kijan l te arive kraze, se akoz yon deklarasyon ke Wendyy te fè. E pa bliye gwoup Wendyy an te gen manadjè l tou. E manadjè a te mete Izolan okouran de sa. Donk, kisa k pase? Se pou m montre nou kòmsi gen kèk enfòmasyon nou menm nou ka toujou pa konnen antanke fanatik. Gen kèk èd yon atis bay, se pa tout atis ki bay èd ki pral kanpe nan mizik oubyen ki pral kanpe live pou l di a m te ede tèl atis, tèl atis se mwen ki mete l nan nivo sa, tèl atis m te ba l bourad lè l t ap fè kòmanse. Mwen pa di ke Izolan se li ki fè Wendyy sa ke l ye jodi a. Men se pou m moutre w ke nenpòt ti èd ou ka ba yon moun, nenpòt jan ke ou ka bouste yon moun, yon pawòl, yon senp mo ou ka ba yon, ou ka di yon moun, yon senp ankourajman ou ka ba yon moun, ka pèmèt ke moun sa a demen l pral vin yon gran, gran, gran pèsonaj. Donk se pou m moutre w kòmsi ti pous sa ke Izolan te bay la, pa bliye ke nan moman sa, tout ti jèn rapè, tankou Wen, ikonpri Wendyy, Se te nèg Barikad Rockfam yo ki te modèl pou yo. Donk pa bliye ke nan moman se Barikad Rockfam ki te anlè. Donk chak lè yon ti atis jwenn yon rapè Rockfam oubyen yon rapè Barikad e kanpe pou l pouse yo, pou l ba yo ti bourad, pou l di yo nou kapab, nou ka avanse, nou ka rap wi ti mesye nou gen talan wi, kontinye frape. Donk chak boustè sa yo pèmèt ke atis la travay plis. E lè n ap gade travay ke nèg Barikad yo fè, Jan nèg yo fè klan yo, jan nèg yo kòmsi pouse anpil gwoup e jiska prezan si gen plizyè lòt atis ki soti la, se akoz de PBC, se akoz de Barikad, kòmsi jan nèg yo met tèt yo ansanm, yo striktire tèt yo yonn pouse lòt. Donk ki diferan avèk nan bò pa Rockfam ki te senpleman gen Replik. E aprè Replik pa gen lòt gwoup kòmsi Rockfam te pouse, nou pa konn kijan sa te ye. Bon, nou pa pral kritike sa twòp. Men, Izolan bay tout detay yo, gen fanatik ki ka pa dakò, gen konsa tou gen ki ka dakò. Men sèl moun ki ka demanti tout enfòmasyon sa yo se Wendyy li ye. Donk, imedyatman ke Wendyy pa janm demanti l, e Wendyy pa janm pale de sa, nou kapab toujou di, wi enfòmasyon sa yo se sa l ye, wi Izolan te la, wi Izolan te ede Wendyy, Wi li te ba l kout pous li nan moman an e nan moman an nou konnen ke nenpòt jèn atis t ap toujou bezwen sa. Donk yonn nan lòt bagay ankò m t ap di, Izolan pale ankò de jèn yo. Jèn yo kòmsi pa menm jan avèk ansyen MC yo lè w ba l respè li kenbe respè a epi li menm li remèt ou. Izolan di jèn yo de nos jours lè w ba l respè a l panse ke se li kapab si w ba l respè a l kapab pi wo pase w oubyen l ka rale w pou l pran plas la. Èske se yon fason pou Izolan di li menm ke Wendyy te deside oubyen te vle rale pye l pran plas la pou l di se li king nan, se li k wa a, byen ke Izolan pa mansyone l konsa, men èske se yon fason Izolan te vle di sa tout bon? Ben, m panse ke chak rapè, chak rapè gen yon bagay ke yo gen, gen yon pwen fò lakay yo, e chak rapè gen pou l fè djòlè pou tèt li. Donk se pa yon moun ki pral di w se king, se ou menm ki pou di tèt ou kisa w ye. Si w santi w fò, ou kapab di nenpòt sa w ye. Menm jan Fantom kanpe l di l se papa rap la. Menm jan Wendyy kanpe l se king nan. Nenpòt moun ka parèt yo di men kisa yo ye. Donk menm jan pou Blaze One kanpe l di l se anperè a. Anpil lòt nèg ap di men kisa yo ye, men kisa yo ye. Nèg Rockfam yo di se gouvènè yo ye. Donk se menm jan. Donk chak moun nan rap la ap toujou di tèt yo men kisa yo ye, men kisa yo ye. Donk se pa nèg la k pral koz ou menm ou pa t bay non tèt ou non. Si w pa t bay tèt ou non nan rap la, se pa nèg la k lakoz sa. Donk se yon fason kòmsi pou nou te fè yon rezime sou sa pou nou te di ke li kapab verite konsa l kapab manti tou. E si l manti son sèl moun ki ka demanti l se Wendyy. Avèk manadjè a petèt si l ta ka jwenn nou ta ka jwenn li nan yon emisyon k kapab bay verite a ou pa paske se li menm ki te di se Izolan ki lakoz gwoup la kraze. Donk, yon gran mèsi a ou menm ki tap gad videyo sa. Nap diw pa bliye kite kòmantè w, kite analiz ou anba anba videyo sa. E ou kapab sijere nou videyo tou. Pa bliye kòmante, abòne, pataje videyo sa pou plis moun kapab wèl. Tchaw! Non pa m se Louna, aktris pa nou an. M ap mande nou pou n al abòne a chanèl YouTube Prestidieu Official. Gen bagay, n ap travay pou nou. Depi nou pa pataje l, nou p ap wè lòt videyo yo. Pataje, like, peze bouton notifikasyon an, kenenpòt videyo k ap antre pou jwenn li. Gen bagay! Like. One love. Plede pouse. gwòl. M s on dyab an pèsòn, ou pral resi wè kote m pouse kòn. L ap pouse kò l epi l al pay dèyè l pou BMW. Ou pa jwe èt pa ki Wendy ankò la pa gen BMW. Loko loko nèg yo crazy. Rale may chaje junkie. Everyday nèg y ap smoke. Pouse lafimen la izin. Nèg yo fucking nèg yo stupid. Psikopat.